fè m santi yon pikotman. Santi yon jwa, yon kè kontan. Ou fè mwen santi mwen viv. Djab, tout jan nou se 100 ke, kisa retire nan tèt ou? M tèlman santi m alèz la nèg. Aprè m pa ka pran ti gwòg non men. Ou pa ka pran ti gwòg? Sa chak jou pou bwè l tou non freo. Konprann? Kaka m mare avè w, w ap radote men ou pa chak jou pou m bwè. Lè m ap bwè m mande w kòb nan pòch ou pou m bwè sa m travay pou m bwè kòb mwen. Non, bon e zanmi m ou ye monchè ou pa ka m pa 2 jou, m pa ka bat ou 2 jou tou monchè. A nan men w la. On ti gwòg ki nan men m men wè kijan m ap bat ansanm avè l depi yè wi la menm. W ap preche m, kounye a w ap bwè kleren. Non, m pa pran pou yon sonson men m toujou bwè, m toujou pran ti kalòt. Men pa bliye, nou te kwaze a 2 sè nan antre deyò a la, yo t ap preche levanjil. Ou menm ankò w ap dekouraje m, w ap teke m, w ap di m pale lèd a moun yo pou kleren an, men kounya la, ou pran pwen an. Wi, m ka toujou pale lèd ansanm ak moun yo, mwen sa mwen pale. Monchè, an menm tan papa, ban m yon kou. Ay gon ti malfektè nan riyèl la. Paske nou te kwaze avè l anba a. Ou sonje? Lè sa papa, avan m pase bò lakay li a, m tande l ap bat yon zonbi anndan an. La m pat la, bat. Si m te la, m tap kale tou papa. Paske m renmen kale l. Ou renmen kale zonbi a oswa malfektè a? On zonbi. Ni malfektè a tou. Ah monchè, m pa konseye kale kou papa. Kòman, bon e zanmi m ye, si m kale w ap kale tou. Non, m pa menm sou malfektè mwen. M ap bwè ti gwòg mwen, m pa nan malfektè. Ou bwè, anben ki diferans li ye? M pa gen de metye alafwa. An pou m ta fè atè pou m malfektè tou? Ki diferans li ye? Ah, Senyè, kite peyi yo mesye pou fè malfektè nan Sendomeng. Anben, ou pa jan Yo, an menm tan pa. Sendomeng k ap pran bagay avè nou la. Poukisa w ta arete nou tou? Poukisa w fè nou abi? Anben, e kanpe nou te kanpe. De moun mal isi. Kounya la bon, m chita nan kolmat, yo vini arete m. Lè m rive anndan, m pa konn poukisa yo arete m. Anben, nou t ap pran sant. Pi se mwen m abitye. Non, on kochon la, on kochon la voye. Konbyen fwa ou konnen yo pran m? On kochon, on kochon. Se 4 fwa yo pran m wi. Bondye beni w sè m. Tande w pa tande oubyen espre w fè? Mwen di w Bondye beni w. Madanm bon m ede m! Eske w ap tann se lè Noye fèmen pòt la w ap di pou ouvè pou ou? Enben montre m li. Nan non de Jezi! Nan non de Jezi! Satan tonbe! Nan non de Jezi! M chase w nan non de Jezi! Mezanmi yo kote nou? Nou la, n ap kwape. On nonm vye nèg pè vye pè vye nan Sentespri a. On nonm nèg Ginen an, nèg Leba a. Jodi a n ap kwape paske nou la pou kò nou. Nou pa konn kòman jounen ap soti avè nou. E fò nou fè kòb wi. Fò nou fè moun wè nou antre moun anndan maji a la. Maji sa pa jwe. E fin konnen maji a granmoun, e granmoun deja. E nou k moute. Vient de l'Éternel qui a fait le ciel et la terre. Ban m di w yon bagay. E nou menm k ap bay pwoblèm nan katye a la? Se nou menm menm. Se nou menm menm. Sa w vle fè nan sa? Nou pa vle konvèti, nou rete la, nou djab. Tout jan nou se 100 ke, kisa rete nan tèt ou? Lougawou penèt. Se nou menm menm. Sa w vle fè? E ri m ou tande madanm. Kòman pou ri m nan? Kòman pou ri m nan? Ou konnen? Ake sòt. Ou pa mande mwen? Sa w nan men m nan la, se li pou konnen ou p ap konnen. Yo pa di w e mwen t kòmande zòn nan? Ou kòmande zòn nan? Enben, n ap wè sa. N ap wè sa. Anben. N ap wè sa. Nou sòm 91, n ap wè sa. Kòm lari a e pou nou tout li ye, n ap kwaze. Enben, n ap kwaze. M ap tann ou lè w vle, manman dyab. Ok. Gade nou fout mwen nan bagay la. Wey! Kisa? Men ki moman ou sot nan travay la, ou byen bay lakay ou, ki moman yo? Touye m non. M pa menm ta menm di la, e pi menm kote y ap jwenn yon granmoun mesye. Granmoun nan fè yon derespektan avè m. M ap fè granmoun nan peye sa wi. M tande levanjil. Mwen menm madan bòkò, sa poko janm rive m pou yon granmoun ap fè derespektan avè m konsa. L ap jwenn avè m. Sa l ap fè pou yo menm? Ou konnen m? Ou ti granmoun levanjil. Wi, m konnen. Yo ban m bri lòt jou, m pa t vini. Enben sa m ap fè w fè. Kòm m gen yon poud, ayè m te wè w. M pral fè w simen l devan lakay li. Konn kay li? Enben m ap fè w simen poud la pou manzè. Si toutfwa sa pa ta mache, m gen yon moun ki ansanm avè m, m ap jere sa. M ap chache lwe yon zam, m pete bal nan bouda l. Lajan, l ap pran lajan. Epi jan granmoun nan ye a, m byen wè l byen sanble yon ti malfektè. L ap vin trete m pou lougawou menm. Bon, bon, non. Ouf! Si e rad wouj la m te mete, m t ap vole a granmoun nan. Ou konnen rad wouj la se Jodi a m ta pral fè yon jan m pa met rad la. E pa tout kote ou prale pou w fè moun konnen se yon ti malfektè w ye. W pa konprann? Men m ap jere sa kanmenm. Ay cho. W ap vin kote m. Fò w fini avè l bat mwen. Oh oh, kote tout sa soti la vin di rantre la? Ban m ti dlo la, madanm. Bon, w ap antre, ou pa menm di eskize m, pa menm di onè, respè, epi w ap antre nan kay la. Oh oh, nou soti deyò, pa gen dlo. Bonjou madam, kòman w ye? Anfòm? Kisa w genyen ou tris konsa? Bon derespektan sot fèt la. Ou konnen m te sòti? Anben, granmoun levanjil t ap ban m pwoblèm. Granmoun sa wè m. Ou konnen m te di w m pral regle yon bagay. Wi, wi, m di sa. Epi granmoun nan kanpe m sou chimen m. Granmoun nan tèlman, granmoun nan jete kepi m, granmoun nan ap manke m dega. Anfen, men m pa yon kou pou granmoun nan. M pa yon kou pou granmoun nan. Men kote poud Ariel m te wè w la, li pa la? Li la, tout bagay yo la. Paske m gentan gen yon plan avèk yon moun. Pou m voye moun nan al mete poud la pou mwen. Paske granmoun sa anmède m twòp. Ah, anben, m pral gade pou mwen. M a ba w poud la. Epi, moun sa li, y a viyay. Ah, granmoun nan ban m pwoblèm, granmoun nan di konsa, l ap wè mwen menm avè l s ap pi fò. E m konnen nou menm nou pa gen pou nou. Yon granmoun konsa, y ap anmède kò w. E nou konnen se nou k kòmande. N ap kòmande e n ap touye. N ap touye. Wè si m pa ka pran a poud. N ap pran a tout fason. M ap pran a zam. A zam n ap pran. Paske granmoun nan bay moun pwoblèm twòp nan zòn nan. Ay nou konn zam la pa jwe. Amen. Sa bay pwoblèm. Nonm nan kanpe m sou chimen pou l manke m dega wi. Men sa. Wi, wi, wi. Wè lè w rive. Wi, mwen granmoun. Wi, nan konnen sa w ap pati. Son moun m ap voye mete pou mwen. Wè sa ankò, w ap mete nan men w ankò. Ak w ap rale, w ap koute 3 gout lafimen. Poud la wi. M bay bon moun. Ou fè sa w ap fè. Aye sa la nou mache kon granmoun lè nou prepare. Anben mwen k pral ede l paske m te gentan pale yon moun pou l al mete pou mwen. Sa pa pwoblèm. Lè ou konnen moun nan ka fè li pa trayi w. Ou konprann? Genlè e mwen k pwale paske e mwen k genlè plis ka jere biznis la. Men, mesi ankò. Kenbe nan men w. Souke 3 fwa. Tande. Ay, nou wè sa n ap fè. Derespektan sa n ap fè la, n ap achte l kanmenm. Non, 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 nou pa achte anyen non. Nou pa achte anyen kredi la. Nou pa fè an nou fè avè. On ti bib ap fè pye blanch, fè makak. Ki bib y ap pale w la? Si gen bib, nou, se nou ki wa isi a la. Se nou k kòmande. M ap jere manzè. Perisil sa w wè la a, se nou k fè l. Wi, m ap jere manzè. E nou pa mande prete pou nou fè l. Eben, e pa sèl nou sèlman bay pwoblèm la. Gen lòt moun sou wout nou bay pwoblèm la. Ah, e moun sa yo gen pou yo vin la a? M gentan wè sa. Mwen menm, jan m se yon dife pou l al kole sou mwen, m pa pè chay. Li pa pè mouri. Sa li a n ap bay li. N ap bay li. Kòm li di m se towo li ye, kòm n ap kontre. Non, lè de towo kontre, se yonn ki kite pou lòt. Nou gentan konnen se nou k ap genyen kou pari a. A nou fò nan sa n ap fè a. E m byen kwè granmoun sa pa yon bon levanjil. Gade yon bon ti malfektè li. Malfektè? Ay, sere deyò a, li kache. M ap fè l konn jòj. Li manje timoun a moun, se sa y ap fè. Malfektè pa anba de bon. E tal. Ou konnen. Malfektè a moun te jwe menm jan. E talè, genlè malfektè ou te kwaze avè l deyò a. E li menm menm, ou pa wè. Ou pa wè. E malfektè a menm. E sa fè l ap peye, tande. E sa fè l ap peye. Tande tal. Mesye, kòman nou ye? Bon, nou di bon, wè karaktè menm nou menm, wè di malfektè tou sanwont. Ou ne pou sanwont menm. Ou sanwont menm. Mesye, kòman nou ye? W ap parèt, w ap ban nou lanmen, malgre nou pa nou. Kòman y ap ban lanmen ou menm? Non, li sipoze ban nou lanmen. Se moun li ye, se moun li ye. E pou l fout ou kout men moute. Non, li pa ka ban kout men moute, li pa konn jan m te ye baz. Papa, papa, malfektè, papa, malfektè pa zanmi m, papa. Ou pa pran mwen m ka pran w. Ou sanwont, pa vre, mesye? Non, malfektè ou sanwont. Ou sanwont. Nou kwè sa? Ou pa ka fè m anyen. Ou sanwont. Malfektè ou sanwont. M ap pase avèk, m ap pase avèk de manman isi a. Si w te de malfektè, ap bat yon zonbi menm. M pa ka fè w anyen. Poukisa w rive yon kote plen Ayisyen pa wè malfektè sèlman ladan. Mwen menm, mwen tou, si m tankou m te la, m t ap bat, m t ap antre, m t ap bat li. Ou menm tou frè, m pa konsèy ba w limit ou. A konsèy pou pa malfektè, m pa bon konsèy. Zanmi m ou ye, si m malfektè, w malfektè tou. Non monchè, m pa gen de metye alafwa. Si m bat li, oblige w ap bat li tou. M pa gen de metye alafwa. Mesye, mesye. Pale, pale non frè. Nou konnen kiyès ki bawon bò isi a? Bawon? Bawon. Sèl bawon m konnen. Bawon de Bout tè mwen anlè a, frè. Ak te bawon an. W ap ri pou vanite. W ap ri pou vanite, ou pa ka fè nan anyen. Anyen menm. Gen towo pase towo. Ou kwè sa? E pa paske ou gen 2 jou pase nou an ou panse ou ka fè nan anyen. Gen towo pase towo. Ok. Sa w ap fè a pase a fè. E tou, asou sa gen frè, ale, ale, ale. Mèt. Tou malfektè la, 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 Gade, bouda pleti. Malfektè. Malfektè, gade tè bouda. Gade. W ap fè madanm. Kanpe non. Men sa, m pa konn sa w ap fè. San fwa w lage, m ap souke twa fwa. Lè w vin w a ban m repons sa n ap fè. Mwen menm m pa fè kou rate. Ok. Ou prèske apiye malfektè a. E de bagay mwen, m te konnen ou malfektè, ou masisi men m m tiye w m rache w. Anben, kijan l ye la? Malfektè bwè kleren, malfektè bwè kleren se menm jan l ye. Ou bwè kleren, m bwè kleren, tout moun konnen mwen tafyatè, pa gen pwoblèm. Ban m di w, epi antrefwa m te wè nou kouche nan mitan lari a. M te sou, men m pa fè mal. Ki diferans li ye malfektè ansanm ak bwè kleren? Malfektè ap mache nan nwit, ou menm ou tafyatè, ou sou, ou kouche nan mitan lari a. Ou gen rezon di m ale lanmèd, ou ale m ale, sanwont. Mwen menm gen de ti vakabon, mwen kwè m y ap ranse. Mwen menm k ap fè nou grandi devan bawon. Mwen menm wè a. Ay, mwen papa Pyè. Jou m pa tonbe, m konnen mwen k pou fè nou tonbe devan bawon. Paske m konnen, jou m pa bliye, ay, m konnen m ka regle avèk nou. Mwen nou se yon frekan nou ye. Depi yo wè w, yo konnen pou yo, yo di w ke ou se ti malfektè, ou se ti malfektè.